Bonsoir et nous rejoignons pour l'autre rendez-vous de tête à tête. Merci pour le raisonnement. Tantôt, nous inviter, c'est M. James L'Espérance. Monsieur L'Espérance, bonsoir. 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 Comment ça Anna? va? Bon, biye, biye mersi, biye mersi. Mersi pou epon nou lapel ouzo di da program Tete a Tete, ou e bisnesmen ki tre popile, sesel. Petet mwen chavadi moun, akos an nou tonton, akos di moun pakon nou James S.P. an zot kon nou tonton, non? Oui, akos, inouye, uh, anyway, lè mwen ti be lourans pou balon, komanseman man zafè Winzerving. Mm -hmm. uh, Tro ka di moun, mwen ti ki zot tonton, kom si an nan respect. Yon nan di moun ki moun pakon zot nan, di moun di zot hay tonton. Fransot riponman, hay tonton. Pwese sanoy nwe tunlou. Sanoy nwe tunlouman, <laughs> sanoy nwe tunlouman, akwese nye respect. Mm -hmm. Ki le bakon nwe jimoun, ou jisot jidot hay tonton kom sa, genan mm -hmm. respect ki mon. Ye ou fye ou anan sanoy tonton, tonton. ou? We moun fye, moun fye. <laughs> Monsi moun tonton pou tou jimoun, moun enklou pou tou jimoun. Chip chik a magou, a magou. Mm -hmm. E uh, even moun moun moun. Mon, mon ex-girlfriend, girlfriend. Tout ça, la tonton mère. La tante mère. Ok. Euh, okay. Tout, Monsieur l'Espérance, vous êtes entraîné euh, avec beaucoup d'années dans le secteur business, mm -hmm. euh, plus de 30 ans, Où mm. tu été en train avant nos jeunes de programme mm. et on est aussi impliqué dans différents qualités de business pendant yes. 30 ans, yes. un de business la pêche qui mm. peut encore faire l'exploitation de poissons aujourd'hui, mm. um, une de construction, l'huile mm. la case, etc. Oui. Mm. Pour commencer la conversation tantôt, um, en général, comment qu est-ce que l'environnement business ici, ah, Cécile? Pour le moment, anyway, commencement de business, uh, passe 30 ans pour now Uh, e eh, eh, pou salon nen la enchepe en en down, enchepe down. Kama seman kovid, kovid chenchepe ok, kovid chenchepe down. Be seman chenchepe anko 2021, 2022. E pi la nanen eh, 2024, nou pege te biznes, nou tome kati te. Neta uh -huh. yes. ou di man kovid, eski un gen yafekte, eski un, un, un pedi se te biznes pa de hale etan ou? Ou e kovid, e kovid nou tine pezi. Nou tine pezi an ka ti tebe siman, nou tine trai nou bes. Ako wèz manze di moun tipe wèz manze. Nou tipe tabayen tipe kamem sa. Nou tipe, tout moun tabayen ti korpo e. Pwa tabayen dabou maten kamen tina hamaladi. E nou tipe tabayen tipe pou kovayen nou man kos. Be, ou e kovid tine tipe tef. Ou pan eksperyans ou ken fayit? Ou a kozina di moun ken fayit pa de haletan, e? Non, non. Kom si moun debo di fi an fason. Et puis, nous avons une réserve. Et euh, même si nous l'argent pour, nous, nous pour, nous, nous, nous pour, pour travailler, nous, nous avons l'argent pour travailler. Nous nous-mêmes pour travailler. Nous avons 25 à 30 Nous tout nous nos courants, nos nous avons nous, nous paye tout nous mm -hmm. E aktyelman ou dan sa biznes l'eksportasyon pwason, wana fakto y ki baze pou vidans, esk nou gen y afekte avik sa blast sisi syel? We, tou de de dizin. E nou nan de dizin, nou nan de dizin ki nou fe lokal market avik Moïse, epi nan de dizin ki nou eksport l'Afrique, la nou komos eksport Dubaï. Tou de dizin y afekte, go afeksyon, nou papi waw kanid from anywhere, Nous, nous, nous pouvons arranger nous-mêmes, nous pouvons faire tout ce que nous-mêmes. Et l'autre usine qui nous fait local market, nous commençons à travailler. Et sa deuxième usine, nous pouvons arranger là, nous pouvons arranger. nous avons fini, ça a deux semaines, fini. Mm -hmm. yes. um, uh, mou kompon pou di, zot yon an 3 man pou zot pape yi taks avik gouvedman, yon ban led ki gouvedman yon, yon propose, yon ede mm -hmm. pou sa kontite biznes ki yon an a kon nou konen. Pou di zot yon ed ban plito, ban lakou rezidansye, sa ti en fason pou ed zot uh, kontine. E menm yon uh, deman zot pou pran loun pou ed zot leko, eski yon fasil sa pou gan yon loun ek la banka? Nous, nous, pas. Nous, pas y nous ne croyons pas si la banque peut être à cause mon papa mon la banque pour être qui nous même nous nous par qui pas demande sur la banque qui la banque a un est fini et la banque est repaye tous les mois et nous la banque tous les mois même même, même nous sommes frais, nous, nous venir, nos tomate bio tan apopre 11 landwa, 11 band landwa ki nj pe tarvay, ban seksyon, dahar a building, be tou ha ban seling uh, yon tonbe, ban kostor uh, yon ton mater, e nou tapan. E non, la sirans, la sirans pante yon ladan? La sirans, yi bizante yon ladan, yi pante yon ladan, be uh, la ki nou pe fe poseji pou nou avoy nou ban zafek ou la sirans. Sa ve di zotan an en, enfaso en pou gan yon led la? Ouye nou pe, nou pe ekspekte lasyerans ya pa pey nou, bo, alis 90% ou 90% yi pou pey nou, mm -hmm. e man ekspekte nan gen yon sak lasyerans. Monsen, lasyerans, bokou di moun ki an teri da biznes, zo da palazan, zo tan vifen biznes, mese mwen la yon an ha relasyon an te biznes lasyerans. avik euh, la bank, ban la bank komensyal, mm. pou prit la azan pou komanse ou bien pou asite ban l'ekipman, ou bien pou agrandi ou biznes, eski fasil sa relasyon avik ban la bank, Cecil? Ce? Ako mou ka yon ekot, se te konsen la deyo, zo mm. diyo ou, ou bejen la azan pou gangi la azan? A koz, anyway, la bank li mem li, moun anyway, man boku fay ban la bank pato, moun bi tap la pot, moun si yon pe zis sonen, pa zi, yon diyo sonen, La banque lui, il était côté business, il y a maintenant un revenu et puis il y des Si Tourism, il aille, parce la banque donne aux pour faire l'hôtel et pas aux pour faire les affaires de la pièce. Si la banque voit la pièce, qui marche bien et la pièce ne peut pas filer, là il y a va Si elle ne peut pas filer, la banque n'est pas intéressée pour les autres pour qu'elle la pièce. Et là, la banque voit tourisme il tombe, il baisse. La bank mwen kwa pa si pou tay deye tou izem nan ou. La bank ya va tay en chipe deye pis lo la pes, ban vade azote, mwen kwa la la bank ya be tay lo la. la, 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 la mwen kwa la bank yi fo lo asize lan, lo asize la pes. Akwazi wanyen fel tou izem pe felan pe fel lan ou. Be sa katise pou santaz ki zo demande pou komanse biznes, eski yi fasil sa pou ganyen? Si wole komanse, kame yo pou debouye? Mwen lè mwen pege tsa mwen az ton an ta pase, 20 an pase, 10 an pase, 5 an pase, tsebe pli fasil. Ou ka tap la pot, lou an high level, ou ka koz direk, ek an minister direk, li menm li ka fin api ou bayan miray, e a, kozen ka la bank, metem chile lagam bayo di, La banque n'a a de couteau, va n'a pas Mais là, on n'a pas aucun endroit, aucun coin pour aller. On est à nous même individuels. Et la banque a besoin d'un taquet sur so le fameux. Elle a besoin au 30%, 35%. Elle a besoin d'un son Si on peut bien payer, l'autre de la banque bien. S'il so, manque un paiement, des paiements, là, on fil, Il faut des hauts apports 100%. Tous les mois, peut payer la banque.

si vous faites mal, vous ne faites plus bien. Vous faites mal encore, vous ne faites plus devant. C'est un businessman, c'est ce que je veux Il faut faire des choses. Si vous n'êtes à Paris, vous pouvez faire du basketball, vous pouvez tirer un bout de basket, vous pouvez manquer 4 fois, vous pouvez mettre un fois, vous pouvez manquer, vous pouvez continuer à manquer. Et le business aussi est pareil. Vous commencez un business, vous pouvez faire, automatiquement vous pouvez faire mais qui est la business. Mais donc qui, qui ou quoi, qui la banque devrait peut faire pour soutenir bon business? Oui, là-bas, il besoin, on a trust full. Il besoin respecter perdi aussi. La banque parce qu'elle touche win from you, pas? Nous sommes businessmen, nous respecter loss aussi. À cause nous faisons business, nous, nous respecter 50% nous pour loss, nous, nous connais nous pour loss, mais c'est nous, nous try. Nou tray pa men nan pis ban tavaye gen yon son tavaye. Ou piti, yalè yon pi bon laif, yalè yon pi bon likol. Ou la sante osi, ou ka fe wou likol, son yon pi bien, yon si taba, yon si taba, yon pi zel di moun. Mèche Nesmeros, lo komasman program, on di ki salanè sitou, yelanè kote, yon di fisi pou fè biznis. Kwa ki fè li di fisi? Yon fè li di fisi, nou pa pe gen sa... pa diyo nou pape gen sa help. Sipo? Sipo sorti si kote leke la? Sa sipo, sorti kote enwe, anyway, sorti kote uh, leta. Mm -hmm. Leta e zwe a gran ou la. Leta li ila pou ed nou. Da, cause, ki da ki fason? Da ki fason, a kouz nou nou la pou fe binisman se si, pou nou pey taks. A kouz sa taks, i pey leta. Leta e pare, nou travaye li. I vin la pou travaye pou nou. Il viennent là pour mettre la force, pour pas pire, non. Après, sans nous, on n'a pas de politiciens, on n'a pas l'État. Nous qui faisons l'État bouger, et l'État, il, il faut donner un respect aussi pour nous, comme des businessmen. Et, et, et ici, c'est ça, on peut dire que, comme si on faisait un flat on peut travailler dur, mais on n'a pas de respect. Qui ce que vous respect, M. L'Espérance A ah, respè, uh, ou tavayè respè ou, kwa chite, a kouz konen ou pepe izot, ou pichi respè ou, ou set ou fami respè ou, be lè ou pal den bi ou eni anyway, wè, da gouvedman, koum se pe enterese kou. Ou nan ou papye, ou nan ou papye, ou fè vini ou tavayè, kou de leber, ou gwen probleme, kou la vironman, ou gwen probleme,

pou ene fin imakou. Mm -hmm. yeah. Eski pa kont ou ou import sète materyo pou travaye avik pou kapab export ou ban po asan? Non, uh, nou katè vèn 15% tou nou kèsoji lokal. Kèt fwa nou export anpe <coughs> gouni, anpe bat, e maksimum uh, lanjan ki nou fè vini, sèsel, ki mwen export, yari sèsel dè la bak, e moun bezèn sèvi ou pi. E, kate venk 100% moun lazan, moun tavay ekoupi moun. E moun, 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 moun priodi, moun toye sa lazan, moun fev in dola, i sa dola, yon toye sesil, pou ganyen, pou don lout di moun, pou la sante, pou, pou l'edikasyon, moun moun ay periodikasyon di or, pou fev in i ban lout maze, pou, pou sesil. Mèche l'espionse, nou wadakwa avèk moun ki dole pase, nou se gaye kwa se te problem forex de peyi, ti zifisil pou gaye forex pou pou kabab debouye, mi sir. Ma ouzo a dizou, i pale ka, no? I fasil? I fasil pou pay forex, no? Ou daba ya vika? Ouzo a dizou, inou, lò mò kote, mò mèn bokou do la, si se sir. Nou, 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 nou business, e iti kapil do i gro, choun ti gen plis eda, e jimwen vin wano, pou si wangou, waman wano, minister, minister, lot, minister, lot, Et, euh, ben, qui bon, qui je crois fait beaucoup plus bien. le côté comité business. En effet, mm -hmm. il y a une taxes, mm -hmm. pour les business qui sont besoin de payer. Par exemple, il y a une taxe qui fait un revenu par un million. nanan non business tax, nanan mm. VAT, nanan non tourism marketing tax, lò seten kateroi business si tou ban ki liye avèk l'industri tourisme, prenen an kont ki tax li men miye mwayen, pari yon di, pou gouverdman kolekte reveni pou fèman se peyi, pou fèman se l'ekonomi, eski fè sens pou anan tous aban tax ki resantiman wò nan lò la? Oui, lò peke te aban tax, enti pe tou wò boku vaye te tax. Parce que si vous pouvez mettre des taxes, vous pouvez faire des vous mettez des taxe et puis vous mettez des taxe dans la boutique. La boutique, vous mettez des taxe dans l'hôtel, l'hôtel, restaurant. Il vient trois, quatre fois, il vient son prix, il vient deux, trois fois plus. Et moi, je mettre une seule taxe. Il couvert pour tout. Il voit que vous un degré de business, ça gagne son niveau. Niveau 1, sera niveau 10 et un ben high level niveau vous okay, mettez met taxe high pour ben là Le gouvernement aussi besoin taxe pour pour payer pour payer les de choses c'est faire payer pa massé, besoin la la taxe pour faire au pays pour pour et c'est moi il beaucoup tax. Tigin tigin. et puis vous besoin Tourist a yo a taks to se, pa, pa, do pali vini, uh, lo avyon, chiket ito se, inye touke so yon min to se. Bese ma se yi da limonache sa, non? Oui, limonache, yi se, yi se, se pou nou akou nou saleri, ba. Nou nou peket yi se akou nou, nou, nou avri saler peke yon seksan dola. Lou peket en lotel di yo, en 10, 000, 2, si tromazé, bon, se prestoran, yon peke yon demil, demiseksan yo, pa mwa. Se mwaz komwaze, bomasey. Lò peke te si mazi se, bi se mazi yon peke seksan dolar, ou pe vode. Akos finalman, finalman, se se li apote tout kek sos. Oui. De yo, zot pito pe, mzot anon, zot bon podji, nou nou beza men tout. Alo, os mw mazi ne, se sa wosi ki kreye sa se. Oui, i kreye sa se, ti ka fe li anot fason. Ti ka fe man ke sos ki se se li. I se tout ke sos li fe vini. A.

Mm -hmm. Be seman dera gen nou nan e polisi free market se se la? Oui, be seman, oui nou mou kompon, be nou mou pa kapon paye. A koz mou kwa nan pa ase resos, se poukwa kwa nan a free market? Oui. Petet la nou devwet pe um, prodwi a en seten nivou ki nou kapap don nou pep, non? Oui, moun loun moun kote, man, si moun ti sa peyi, moun loun moun kote, moun ti pou fe en keso pou zil la. Ba ti pekote l'Europe, ou sa l'Amerik, ou sa l'Arisi, ba de nou. nan yon 2000 an avan nou. Nou yon peyi ki nan 50 an, nou fek pari yon ti baba. Mm -hmm. Si yon et fè yon keso pou anzil, pou tout di moun hapi. Tout di moun kapwa, matin, yon kapal, leve ou maten, yon suriwan, pari bal nanè 70, tout 76, 30, to tout di moun yon suriwan, ti suri. Yon oui. si, si si seman nou ti hapi. Uh, M. Nespirans, ou nkouz lò ban zafè papye, um, lè tanwal den biwo, gèy difikilte, um, servis pa sa o nivou ki ou santi sa yè mòk respè pou kominote biznes, nou pèkouz lò travayè, ski wò nan zis travayè tan zè ou? Moun nan, anyway, inouè, nou kate 20% se siroa, 10%. 20% yi tranze. Kèman yon fè mase ou akouz boko di moun? Y di ou yi pa fasil pou reteni travaye se sese loa, yi difisil ou pa gan yi ban di moun ki kalifiye. Kèman yon fè sa mase ou? Non pou moun, lè yon peke tou general, yeah. sapantye, mason, tavaye kout moun dizin, nepot ki tavaye sese loa, sese loa, yi ban bo tavaye, ban retres, tou an di moun, jis foule ou pe don zote yon bo salè. Pa ka don an di moun yon salè, qui plie la question de la vie d'un mois. Si vous a un salaire qui peut manager son école pour le mois. Sans les gens, il n'y pas de travail. Il a envie de travailler avec les gens. Il y a qui ont pour le travail. Il a qui la force. Il sa, n'y si eh. si, a pas longtemps. Mais ce problème qui cesse, celle, le salaire, il pas assez. Il y a des soirs, le gouvernement est top. Si je suis un de mon travail, 15 000 euros par mois. Le gouvernement a dit que le top est en taxe. Le top est en 5 000. Il a fait 20 000. Il a fait 20 000. Il a payé un appartement avec 10 000. Il a payé 10 000. Il a payé 10 000. Son girlfriend, son madame, il a payé 10 000. Il n'a pas de raison. Je ne sais pas pourquoi. Si le gouvernement a fait un 6 échancement, il est top. Il peut affecter aussi. So l'ekonomi a koz finalman pe pon ha mem lazo, taks kou pe don, ni pe ron sa tavaye, no? Ket fwa, kama um, ou ki de ha biznes, ou ha biznesmen, i pa ou devwa pou top pou tavaye, eski pa kont, ou pe yu tavaye byen pa yon zirou? Non, gouvernman li, i bizen ket son kos. Gouvernman li mem li, pe vin pre li go ki peyi, ki se silen tizil.

et moi, moi je crois qu'il y a 4 choses, le courses gouvernement. Vous mm. bac vous donne euh, au, au travail. Vous payez bien si Vous travaillez bien, vous bien. Vous êtes heureux comme ça. Vous travaillez heureux, vous travaillez mon travail vous travaillez Mon travail liberté. Vous travaillez liberté. Vous travaillez liberté. Vous liberté. Vous travaillez avec son son Vous travaillez liberté. Vous travaillez Vous travaillez et, euh, et on travaille, nous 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 Pour d'autres, uh, si nous la case. Pour si c'est un problème pour d'autres familles, la santé problème, nous nous aidons uh, avec de Pour d'autres, de soigner dehors. Et on fait maximum pour que ça travaille, Ça très bien. Oui. on peut bien bien avoir un ben business qui fait comme et, ça. Et mon vie, comme si, c'est des de business qui c'est qui pour un idè, how to treat otavayè. E moun otavayè, moun nan zot louvwaz, moun pa deyè zot, e moun konen zot fè louvwaz, an lè otavayè skané vè, ve... si, si bien, soa, pe, zot pan ka fè di byen, zot, zot a lè skané vè di swa, pou zot kouvè zot avay zot avay, zot avay, an. Mèche lè smè rasyon an ha lout l'aspek koti konsèn ban koul operasyon pou fè biznes se si sè. Mm -hmm. O lè moun kaman sa biznes, Binesexport Cold Storage, uh, nou ti pe pe kouan lo 40 mil, la, la kouan inari vinon lo 300 mil ou pi. Nou psevi, menm kaste kouan, kouan inari vinon lo 300 mil ou pi nou. Ye konsen pou sot sa? Ye, oui, kou konsen, bese man. Sou ti pe fe yon profi 100 mil, wagen 10, 10 mil, ou pi ale koum sa, ou desan nou kate 20, 10 mil.

Là, nous fait un retour d'horizon, le bon problème qui le secteur business uh, y rencontre ici, -il, ou comment un businessman qui n'a pas de business pendant 30 ans, nous mm -hmm. faisons ressortir tous les défis qui business uh, y fe, y ici, il fait, à ici, ici, Quoi que vous croyez de façon positive, mm -hmm. nous sommes capables faire pour améliorer l'environnement du business, pour faire progresser? Oui, donc. Uh... Mon quoi tout bon business nous en ensemble nous faisons meeting, nous nous dialoguons, comment est-ce que nous sommes capables de recommencer encore A cause mon quoi là, nous avons mon un petit papa qui qui est occupé dans le nous faisons commence né nou et nous besoin restart nous volons nou, nou, pour nous répandre à la pause 2025. Nous besoin nous besoin nous tous en assemblent, nous dialoguons quoi avec la banque, pour la banque à part top up en, nous faciliter et qu'est un coup nous ba ni intérêt et et euh, permet beaucoup plus chalon nous et puis aussi aussi bien c'est grand rôle nous ba bil coupant bil de l'eau et puis Alice balancer Alice quête son profit comme si tenir du mais Payer un prix raisonnable pour un six mois, ce qu'on a arriver à ce niveau. Et, et puis, on a commencé. Si vous avez pris un loan, et puis aussi, qui est payé 300 000, puis aussi, quand vous avez payé 150 000, et puis dans deux ans, trois ans, on va payé ça à l'azan, qui est payé ça à l'azan, va avez Par exemple, à l'azan. Parce que certains disent que vous avez la, zan, ki, la zan, paré, année, mon COVID avant, et je crois que vous avez fait ça. Bon. Monsieur M. l'Espérance, nous avons beaucoup de ensemble. Merci mm. aujourd'hui pour venir avec nous dans tête-à-tête. Je souhaite Tête. Mm. une bonne continuation. Je espère que vous progresser dans le business. Merci, merci Anna. Merci. Merci, merci beaucoup pour que suivent suivez cet entretien avec nous tantôt. Passez bonne continuation. Avec SBC, bonsoir.